la ouvè, mèt antre, wi. Dakò. Oh, chéri. Chéri, ou jan m t anvi w, baby. E vre? Anpil, m t anvi w anpil, chéri. E ou pa demontre m sa lè m vin la, non? Oh, chéri, ou wè si m pa soti la, se akoz de ou ke m pa soti. M t ap tann ou, baby, wi. Mwen menm tou, m t ap tann ou rele m. Depi maten m t ap tann ou. Men ou konnen nou gen anpil bagay pou nou diskite, cheri. E jounen m te rezève jounen yo pou ou menm. Ebyen, men mwen, wi. Donk, kisa w konprann de sijè n t ap trete lòt jou a, de bagay maryaj nou t ap pale, tout sa. Ou konnen nou renmen lontan, e ou konnen depi lè n te sot koze paran nou te pale, tout sa, nou poko te janm diskite sou sa ankò. Donk, mwen anvi marye kounye a, cheri. Se vre? Ou serye? Wi, mwen anvi marye, cheri. Ooh! Men cheri, m pa ka viv san ou ankò, baby. Nou fè twòp lavi kòmsi nou ekate lòt, cheri. Mwen menm tou, m pa ka tann. Donk, mwen estime ke nan mwa k ap vini yo la, fò n ta jere sa. E vre, men kòman n ap fè sa? Kòman n ap jere sa? Nou gentan gen tout bagay deja, cheri. Nou gentan gen kay la deja, nou gentan gen kòb, tout sa, mwen santi nou ka jere afè deja. Bon, se sèlman n ap tcheke pastè a, epi nou pale ak pastè, epi nou bay, epi nou prevwa fè bagay yo. Ebyen ok. Ou konnen tou m la yon bon ti tan, m p ap ka rete anpil non paske makomè m te rele m pou m al fè yon bagay pou li paske li malad, fò m ale. Ok, nou prale cheri. Sonje pou rele m pou nou pale, fò n ka wè ankò. Ebyen, prale cheri. Dakò. Pa gen pwoblèm baby. Oh, m te kontan wè w te manke m. Ebyen, sa w fè la kounya la, al pran sou. Yo al pran sou cheri. Donk, sa n ap fè cheri donk? Ou toujou prale la e wè zanmi w nan aprè? Wi, m pral wè makomè m. Ebyen, m ka al avè w, m pral avè w wi. Ah, ou te ka ale vre, men m pral fè anpil reta. Ou ka mete m la paske m pa konn son bagay m pral fè pou li. Sa pral mande tan. L ap pral. Ok. Ah, dakò. Rose, wi. Rose! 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 Gad yon koze. Ban m di w yon bagay men, sa w fè konsa la? Kote m konèt ou ti nèg vin sou wout mwen w ap rele m. Ou rele m se yon chwa li ye wi. E si m vle m reponn ou? Ou pa konn m twouve w pèmèt anpil. Ou jwenn mwen sou chemen m, m byen prese. Ou oze w kanpe m sou wout mwen pou w ap vin di m sa m ap fè la. M t ansanm avèk ou. M ka konprann sa w di a. Men tande byen cheri, pou depi m ap mande w fè renmen cheri, poukisa w pa ka fè m? Ou konsa k ap pran la? Cheri, pou m byen di w, kisa pou m fè pou m ba w menm pou w lage pou w avè m menm? Paske m renmen w vre. Ou pèdi kontwòl tèt ou. Wi, m ap toujou pèdi kontwòl mwen paske m yon moun ke m renmen. Pou nou ko renmen m gade yon kaka. M gen yon moun ki renmen m deja. M pa bezwen renmen l. Kenbe renmen w lan pou ou. Ak kiyès w ap pale di konsa? Ak kiyès m ap pale? Ak papa m. Ou pa wè ak kiyès w ap pale a? Gade yon kaka. Anplis de sa ou kòmanse enève m la. M pa gen tan pou m ap radote ansanm avèk ou. E fè yon ti fè silans pou mwen. W ap pale ak. Pou m fè silans, gade koze. Ak kiyès w ap pale konsa? Ak Bondye m ap pale. Ak Bondye w ap pale? Gad lè mesye. Talè w pral konn kò w. Oh ok cheri. Fè bagay te la. A m pa gen tan pou m pale. Cheri, pa yon 3 bran. Ou pa wè? Poukisa zam sa a? Ou poko konn anyen sa k ap pase. Poze, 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 poze. E, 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 fè bak. Men poukisa w ap rale m la? Poukisa zam sa a? Ou gen de chwa jodi a la. Swa w pran de plon oubyen ou chwazi avè m. Sa w di? Ou konnen m gen mennaj. Ou gen mennaj, men jodi a se de aksyon. Swa w chwazi avè m. Poukisa zam sa la? E, ou pral konn ou gen de chwa. Si w pa vle avè m, ou va pran de plon. Ou konnen m gen mennaj. Ou gen mennaj, ou pa chwazi men yon ba w zanmi. Sa w fè? Men dakò, dakò, n avanse. Ebyen mache yon frap, Non, poukisa w fè sa? Rele manman m pou mwen. Rele manman m pou mwen. Rele manman m pou mwen. Yo vin pou.